Bonswa! Se Info Plus by CKR ki rantre lakay ou jodi an. Kòm nou konnen platfòm sa deja, ki vini jodi an avèk yon nouvo videyo pou ou. Jan mwen te di w li nan videyo ki te pase deja, mwen te di w ke next videyo an, mwen ap vin di w egzakteman ki 5 bagay w ap bezwen pou w ka kòmanse yon biznis byen fasil. Premye sa w ap bezwen an, san nou pa tade, w ap bezwen yon ide. Lè m di yon ide an, de kisa ou pral fè. Èske se yon pwodui ou pral vann oubyen se sèvis ou ke ou pral vann. Sa depan de ou menm. Kounye la, lè w fin genyen ide an, ou sipoze gen yon non ou pral bay pwodui sa oubyen sèvis sa ke ou pral vann nan. Lè w fin gen, nou di ide, apre sa nou di non, sa fè 2. Twazyèm bagay ke w ap bezwen se anrejistre biznis lan nan state ke ou ye a. Ki avantaj ki genyen lè ou anrejistre biznis ou? Se ke li separe ou menm de biznis lan. Lè m di li separe ou menm de biznis lan, ann di ke yon bagay ta pase e ke gen yon moun ki ta rele w nan leta, otomatikman tout sa ki sou non w, li sijè a pèdi. Men, lè ke ou anrejistre biznis lan, ou vin separe avèk biznis sa, ou pa gen okenn rapò avè l, si yon bagay ta pase, y ap deal avèk biznis lan san ke ou pa envòlv ladan l. Se sa k fè m di ke ou sipoze bezwen pou anrejistre biznis ou, pou ou kreye yon LLC, li ka yon lòt bagay tou, but mwen menm se LLC an mwen genyen, se li menm mwen konnen, se li menm mwen pale de li. Lè w fin anrejistre li, sa se twazyèm etap lan, yo pral ba w yon certificate, yo pral ba w yon seri de lòt bagay ankò. W ap sere yo, epi katriyèm etap lan, ou prale sou sit irs.gov, ou pral aplike pou yon EIN number, kote ke y ap ba ou l imedyatman ke anvan ou kite sit lan, y ap tou ba ou l. Pa al peye pou li, paske li free. Ou sèlman gen pou peye pou anrejistre nan state lan, but EIN number an, li free, ou p ap peye yon dola pou li. Sa se katriyèm bagay. Poukisa ou sipoze gen EIN number an? Se pou ka peye tax pou biznis lan. Lefè ke ou anrejistre biznis lan, leta vin sanse okouran de li. Kidonk, ou sipoze bay leta ti pati pa l lan, ke se swa chak 3 mwa, ke se swa lè ane an fini, lè w pral fil tax avèk biznis ou, ou peye tax pou li. Se sa k fè w bezwen yon EIN number. Sa se katriyèm bagay w ap bezwen. Epi, senkyèm bagay w ap bezwen, ou bezwen yon business account. Se avèk EIN number an, avèk certificate yo te ba w lè w te fin anrejistre biznis lan, se avèk li ke ou pral fè kreye business account lan, ki diferan ankò de personal account ou. Kidonk, ou bezwen fè tout tranzaksyon ou sou business account lan, ke se swa lè yon moun peye w, ke se swa ou menm lè ke ou ap achte. Make sure ke tout sa ou achte, ou ekri l yon kote, ou save resi an, dekwa lè w pral fil tax, pou ka claim yon seri de kredi nan biznis ou. Ankò, n ap di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade nou. Se senk sa nou te pote pou ou, pou ke ou menm ou ka kòmanse biznis ou. Si ou deja konnen kisa ou pral vann. Men gon lòt bagay ankò, si ou ta bezwen, ou fin gen senk bagay sa yo, ou ta bezwen jwenn sa ou pral vann nan, ki kote ou pou jwenn li, ou ka toujou kite yon kòmantè pou mwen e ke mwen ap fè yon videyo sou sa, di w men ki bò ou kapab achte sa ke ou bezwen an. Si se rad fi, si se cheve, si se pwodui kosmetik, nenpòt sa ou ta bezwen an, jis kite l nan kòmantè lan, m ap fè yon videyo pou sa, step by step, m ap montre w ki bò pou w ale, kijan pou w diskite avèk moun yo, pou w ka jwenn yon bon deal. Ankò n ap di w mèsi, si w potko abòne avèk chanèl nou an, n ap mande w pou w fè sa, abòne avèk chanèl nou an, e then peze bouton like lan, kòmante, epi si w konn yon moun tou ki bezwen kòmanse yon biznis, Pataje l ansanm avèk li, epi n ap pote nouvo bagay pou ou sou chanèl lan toujou. N ap di w mèsi, n ap tounen back nan yon lòt videyo.